San somèy ou fè m kwè nan sa m pa t kwè. Ou mete kè m an otaj. Ou klere m san solèy, m alisine menm sa m pa t kwè. Lavi m pran nouvèl paj. E si chak fwa m jwenn obstak, m ensiste m pliye pwòp tèt mwen, m libere kè m malgre doulè. Si jalouzi, sa moun di vle lage pye w, m apwoche w, se paske cheri, m vle w kwè. Woy, ou se nanm mwen, ou se lis mwen, ou se tout sa m bezwen. Ou se vi mwen, ou se tout mwen. Bondye k voye w pou mwen. Oh, oh, lanmou ki koz. Yeah, yeah. Se lanmou ki koz. Annie? Annie, kòman w ye? Alo. Annie! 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 Sorry si m te fè yon ti deplase. Sa Annie gen la? Sa Annie gen la mesye? Samy, sa k ap pase la? Kisa w gen la? Sa demwazèl sa ye pou ou? Yon zanmi danfans mwen ki wè m ap pale avè w, li genlè pa konnen si nou byen lontan tou, mwen l vire l ale. Kèt. Zanmi danfans? Wi, yon zanmi danfans mwen. Samy, reveye w tande freo. Reyaksyon sa yo pa reyaksyon sèlman yon zanmi. Epitou, m pa rete non, m ale wi. Inou! Shit! Sa Annie dwe genyen? Sa Annie dwe genyen? Poukisa Annie fè sa? Annie! Kisa? Annie! Fò m chache yon moun pou ban m yon konsèy. Annie! Annie! Anyen lè w vin chita, Annie. Franchman, m pa renmen sa w fè m nan non. Nan fè fucking bagay ou, ou vin chita la ou kite m nan wout lan pou kont mwen. Pa la nou de m te ye? A Fanny, a Fanny, ou pa wè se choke m choke fè m reyaji konsa? Choke w choke? Franchman Annie, m santi w ap kache m yon bagay wi. Fanny, m pa kache w anyen. Bon m di w yon bagay, ann kite sa pito ok, sipòte m pito, sipòte m pito. Sipòte w pito, pandansetan w ap fè jalouzi. Se mouvman jalouzi yo ye. Ou kwè di sa Samy ye zanmi w li ye? Wi Samy se zanmi m li ye. Epi e konsa w reyaji? Ah Fanny. Franchman m pap ka sipòte bagay sa pou ou non, m pap ka sipòte bagay sa pou ou. Papa w ki pou konnen l cheri. Fò te gentan met papa m nan bagay lan tou? Sa w ap kache a, sa w ap kache a se pou l devwale sa l ye. Sa w ap kache a e pou l devwale. Kisa m ap kache? Sa m ap kache? Ou wè Samy, ou nève sou Samy, ou vire do w ale w kite m nan wout pou kont mwen. Sa e reyaksyon zanmi l ye? Ou konn fè sa yo pou mwen? Twò jalouz. Ann ale cheri doudou. M konnen m pap kache w. M nève la ba mwen. Ann ale, ann ale tifi. Oh, ann ale. Ann ale Fanny, oh oh, e pa avè m ou te ye, ann ale. M pa renmen sa w fè a vre non. Ah, fucking jalouzi. Ou bay kou long menm. Ou pale twòp, oh oh, ann ale. Depi talè a n ap pale la wi. Pa vre? Ah. Mesye Kalo, gon bagay m anvi di w. Si gon zanmi nou byen lontan, epi li wè w ap pale a yon demwazèl, lè l wè w ap pale a demwazèl la, l pantan sou ou epi l gade w yon fason epi l vire do l ale. Kisa w panse ki fè li ka fè sa? Paske menm mwen menm m wè sa twoub. Zanmi w di menm. Wi. Monchè, se mwen menm m vire kot zanmi sa. Paske genlè se yon sèl jalouzi l ap fè frè m. Genlè, bon, genlè gon ti aprann pou ou kanmenm. Se mwen menm m rive sou li menm. Sa vle di w ban m konsèy al kote l pou m konn sa k fè l fè sa? Evidaman. Rapid vit. M pap pran tan non. Wè, tè la wi. Monchè. Depi talè a nou kanpe la lontan wi. Se yon move siy li ye. On bon siy li ye. M pap rete, m ale mesye Kalo. Ah bon ok men. N ap kwaze e m ap di w sa k tonbe. Ah bon ok. Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm mesye Kalo. Kèt mesye. Lavi a kòmanse ban m bout toupatou nan kò m. Yon bò, moun yo ap pale m mal. Yon lòt bò, m damou Pierre anpil. M pa konn sa pou m fè. Tout ekonomi relasyon an remize sou do m. E m jwenn anpil òf nan men nèg yo nan lari a. Sepandan, m pa renmen yo vrèman. Kòm Hussein gentan ban m fòs nan konsèy li yo, on sèl bagay m gen pou m fè, se kòmanse chanje mòd viv mwen. Fò m chanje pou jan m ap viv la, fò m panse a sa. Oh, Strong Boy, sa gen la frè m? Oh! Sa gen la man? Dat m pa wè w nigga. Monchè, depi jou a m pa rankontre w non man. Sa gen menm frè m? Pa pi mal non, kòman sante a ye baz? Poze man, poze. Apa, oh, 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 oh. Sa gen la man, ou gade m de la tèt o pye, ou fè m fristre man. Pa gen bagay sa lontan, apa e maryaj koule. Mezanmi! Monchè, lè w tande nèg se nèg andeyò a man, ann pa pran l nan move sans lan. Nèg andeyò a, nèg andeyò yo gen bon kote pa yo man. Yo konn fre tou man. Ou konn sa m di w? So nan moman w te wè m nan, m te swe, m te sot Gonayiv tou swe tou bouke. Ou te wè vizaj la on ti jan, baay. Bagay yo chanje man. Sa w vle di la? E kòmsi ou vle di e pa t Samy k mete w konsa w jan w ye a la? Jan Samy ap fè djòlè tout kote. Monchè, m te ne pou m konsa baz. Se vre misye ban m ti bakòp, bagay sa yo. Li montre m sektè a ki jan li ye, ou konnen vi Pòtoprens lan a vi Gonayiv la pa menm man. Ou konn sa m di w? A wè yo diferan vre papa. Yo diferan. Sa gen menm man? M anfòm wi baz. Lontan sa wi frè m, lontan sa wi. Kisa k regle bò kote m lan? Poze man, nan lari m te ye la man. Monchè, m fè on pakèt wout la, m santi m fatige, m ap antre lakay mwen la man. Sa k pase menm? M ta renmen yon jou al lakay ou. Kijan vi andeyò a ye menm menn? Monchè, lè m ap konpare vi andeyò avèk vi bò isit, se de bagay diferan. Kòman sa? Pou m ta esplike w, fò m ta touche plizyè pwen. Men malerezman, ti tan sa p ap sifi. Men lè m ap gade achitekti Pòtoprens lan avèk pa andeyò a, m pa wè vi yo menm jan menn. Isit, se fatra tout kote menn. Ou pa ka mache ak telefòn ou lannwit bagay sa yo. Yow, ou pa alèz menn. Epi lè w andeyò, ou jwenn bon ti van, bon ti pyebwa menn, bon ti dlo pou al benyen. Epi tout moun respekte moun menn. Monchè, ilèvrè ke m pa tèlman konn andeyò a, men tout sa w ap di yo e bon reyalite a wi menn. Si m ap gade vre menn. Monchè, dènyèman gon bagay ki rive m la menn. Pandan m chita, gon piti ki pile m. Kounye a, ou panse l ta di m ekskize? M di zanmi ou pile m wi. Konnen manman m li joure menn. Men andeyò pa gen bagay konsa menn. Èske se. Non andeyò a tou yo pa t ap jwe avè l. Kote sa yo pa jwe a moun monchè. Men yo di bò isit yo pa jwe a moun tou wi. Se pa sa moun pa manje Dòval? Bon, misye te gentan antere lontan mon wè. 50 dola sa papa, nèg la te byen pase avè m. Yo, nenpòt lè menn fò m al konn lakay ou papa, Gonayiv frè m. Kilè w ap mennen m menn? Men pa gen pwoblèm non menn. So, n ap gade pou vakans lan menn. Chè, li t ap bon anpil frè m. Paske m gen de pwojè la menn ke m gen pou m antreprann pa bò isit. Dè ke m fin avèk tout bagay, m pral Gonayiv menn. Men pa gen cho non frè m. Monchè m te kontan wè w menn. Mwen menm tou baz. Pa prete twòp non, ou konnen kòman m ye lakay mwen. Depi maten m nan lari menn. Ou byen fre papa. Non kounya pa gen bagay nou byen fre. Nou byen fre pa gen cho baz. Respè pou ou papa. Yo, m kontan wè w baz. Mwen menm tou zanmi m. Anpil afeksyon men. Yeah. Te kontinye distrè m tande papa. Zanmi, sa pa janm fè anyen nan kay sa. Men gade ta oh! La pa tankou kòm tou pa gen jèn fanm ki ret nan yon kay, se kòmsi pa t gen jèn fanm ki ret nan kay sa. Si m pa wè ta yon moun la, ki wonte l ta fè m pran la. Alon zen mezanmi, gade. M pral jwenn avèk Mika wi. Se a chita anba pye bwa griyen dan l tout lajounen. Mwen tan vit. Oh, e pa ki telefòn li la? Alo? Bonsoir mon auréole. Mwen byen wi, se ki silvouplè? Oh. Nika, ou pat janm save nimewo telefòn mwen an, se ti enposib wi. Ou te gentan gen nimewo sè m nan? Ah, se ou menm k ap fè sè m nan souri an? Bon, kisa w ka itil sè m nan? On sèl bagay nou pwòp se bwè kleren, chita nan baz, pantalon nou anba dèyè nou. W pap ka antre nan ras mwen non. M pral kòmanse aji tande, m di w bliye Nika. Ebyen, e vre, lajan m pral pase konsa. Zen m ap moutre yo vrè vizaj mwen, mwen k di sa. Oh oh. Sa k ap pase la ti enposib? Frè m, sa k gen la menm? Poze. Ah, m fon poze m la menm. Sa k pase menm? M la wi. Pa vin pran alèz avè m monchè, petèt n a dyaloge plis menm. Wi ok patwon, m konekte sa. Ok frè m. Bon sa k pase w fò tris konsa menm frè m? Monchè menn, se yon gwo bagay ki rive m la frè m. Nika m sot rele nan telefòn menn. Move chans pou mwen menn, e sè a k dekwoche apèl la menn. Sa k pi di a ankò menn, li di m konsa ke mwen p ap regle anyen k serye, chak jou se bwè kleren, pale fanm mal. Yo, men, anfen, bagay sa tèlman domine m menn, bagay sa k rete pou dlo pa koule nan je m menn. Chè, pati 20 pwoblèm yo anpil. W ap plenyen la. Mwen menm pa gen fanm mwen apwoche ki pa repouse m. Mwen soufri anpil nan sans sa. E sanble se sèl mwen menm ki pa gen chans nan lanmou. Ban m di w, Roody BL, se vre m nan pwoblèm pa m menn. Men, fò m fè w konn sa menn. W ap kouri pou w akouple oubyen w ap kouri dèyè yon moun ki renmen w? Bon. Li t ap pi bon menn si w ta kouri dèyè yon moun ki renmen w wi frè m. Bon, ou menm ou gen pwoblèm pa w. Ou panse moral ou wo ou ap konseye m? Monchè, kèlkeswa jan sa ye menn, kèlkeswa jan lavi prezante devan m, m ap still toujou rete optimis. Byen m pa rete non papa mwen. Enben oke frè m, m poze m la toujou wi. Anfòm zanmi m. Kenbe moral ou wo brother. Yeah. Kote Nika? Nika! Oh! Sista, sa w gen la? Men chita la. Oh, sa w gen w fè kòlè konsa? Men. Oh, sa l gen nan telefòn nan la? Sa k pase? Ah! E sa fè m wè w toujou ap ri an? Toujou gen yon ti souri apa nan yon ti kwen. Se ti brigan sa k ap rele w nan telefòn nan. Oh. Jodi a m dekouvri tout sa k kache w tande. M pa konprann non sis. Ou pa konprann, w ap gentan konprann Nika. Ou wè relasyon sa m di w sa m ap kraze l. M pa vle l e m ap kraze l, m fini ak sa m di an. M ap kraze l. E kounya la, e nan e la ou te ka al fouye tèt ou Nika? La? Monchè ou pa renmen tèt ou. M panse ou te renmen vi w. Ou pa renmen l ditou. E ki rezon k fè w di sa? Ti vakabon sa a toujou chita nan baz la sot rele w nan telefòn la. Ou pa ka trete l vagabon piske w pa konnen l vrèman. W ap gentan konnen men m di w m ap kraze l. E m ap met fanm nan fanm mwen pou m kraze l Nika. Ke w vle w ke w pa vle l e sa m di w. Oh oh. Kèt mesye. Bon m pa menm ko reponn ti enposib menm. Sè m nan ap aji konsa. E si m ta rive avè l menm? Kisa l ap fè? Ouff. Aprè tou, m panse Ti Enposib merite yon chans. Dayè l gen plas li nan vi m. Epi m renmen l tou. M ap jis ba l yon chans. M pa wè pwoblèm ki gen nan sa. Epi l ap trete l vakabon. Bon l pa menm konn moun nan menm. Lala. Oh, moun sa pa ka tann. Kèt. Ani! Sa w gen pou di m? Ani! Oh, lage men m! Ani, sa k ap pase? M pa konprann ou non. Poukisa w te fè reyaksyon sa a? Ki reyaksyon? Ou jwenn m ap pale a yon moun epi w vire do w ale. M tonbe rele w pa okipe m. Sa w bezwen m di w? Lè w t ap voye men pou kisa? Ani, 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 ban m eksplike w. Nou se de bon zanmi Ani, men poukisa w oblije ap fè sa? M pa ka fache avè w non. Ou konn yon bagay Samy? Ou konn yon bagay? Silvouplè ok, franchman m pa wè poukisa w vin la. Alo Katou. Yeah, kijan w ye? Kijan tout aktivite w ye? Ah, eta byennèt mwen pa nòmal la. Mwen ak 3 pousan la. Sa k pase Pierre? Ou gen yon pwoblèm? Ah, m pa dimè. Oh, Esplike m. Wi, m kapab esplike w sa, an rezime. Humm. Pale avè m, m ap tande w. Ouff! Katou, Katou, m poko ka di w anyen la non cheri. Ok Pierre. M pa konn si sa ap deranje w pou nou fè yon ti sòti pou nou ta pale plis. Ah, ebyen ok, dakò. M ap swiv. M ap fè w konnen nan sms. Dakò? Ebyen ok. Merci pour l'acceptation. Dakò. Oh mon Dieu. Gon lè m pap bon sou nèg sa vre. Twò love li. Oh! Ani mwen Samy di sa. Ani Samy wi. Banm di w yon bagay. Ani. Ani kisa? Reflechi avan w aji non. Reflechi? Wi. Ak kisa? Souvan lavi toujou pase w tès sou egzamen w pat menm aprann. Reflechi avan w aji non Ani. M pa fè w anyen non. M pa konprann, m pa konprann. Sa k ap pase konsa la Ani? Ou ka di m sa k ap pase la Ani? Manman se pa anyen non. Ani. Non, m poko konprann. Ani di m sa k ap pase la? Pou jan w konn papa w frajil. Nou pa dwe reyaji konsa non Ani. Nou byen lontan wi. Kòman sa? M pa konprann. M pa konprann sa k ap pase konsa non Ani. Di m non Ani. Jan papa w frajil kounya la menm pou vin mete m nan pwoblèm avèk papa w. Non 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 Samy, Samy silvouplè. Silvouplè Samy. Ou ka fon ti kite lakou an mwen silvouplè. Oh manmi woy. Silvouplè Samy fon ti kite lakou an mwen paske m gen kèk bagay m bezwen al jere la. M pap gen kè. Non Samy w ap fè kèlke jou ou pa vin la wi. Oh ou touye m frèt. Non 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 Samy silvouplè chéri ou mèt ale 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 ale. Annie! Ale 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 ale. Yon jou wa konn pouki. Ale Samy oh Jezi wap metem nan pwoblèm avèk mesye a wi Samy ale non silvouplè. Manmi Rose. Mezanmi ok ok wi wi. M pa ka viv san Annie. Mezanmi ah Annie e ou kap jere bagay sa yo la Annie ou menm kap fè tout bagay sa yo. Samy, ou mèt ale. Mèsi, mèsi. Annie! Kounya la Annie, di m. Ou pral di m sa k ap pase. Annie! Gon bagay k t ap pase la, hein? Fò m konn sa k t ap pase a, wi. Fò m konn sa k t ap pase a. Annie! Chérie!